Pa cho? No, I'm good. Ok. M te benyen. No. Wè, si w cho, se ke w pa t benyen. No, si m cho paske m te benyen. Oh my God. Back. Nou back pou yon nouvo vlog, ok? Ok. Let's go. Let's go. N al achte furniture. Yeah, nou al achte furniture. Furniture. You got the key? Oh, pa oblije. Let's go. Maybe. Is it still recording? Yeah. Oh, cool. Yeah, let's go buy furniture. And lè nou rive, lè nou rive n a montre kote nou prale. Nou prale yon kote ki rele IKEA. Yeah. Actually, nou pral achte manje a. We're gonna do gas. Oh yeah! Machin ap kanpe avan. So, I don't know, li pa montre miles. Depi lè m te sipoze fè non, baby. Depi lè m pral travay la, li pa montre miles. Pa la m te sipoze fè non. Nope, fè yon U-turn, soti. Bye. We're going to Chick-fil-A first. Chick-fil-A? Chick-fil-A, yeah. Baby, I'm not hungry. You're not hungry? I thought you were. M tou manje snack, manje snacks. Ok, so, 'cause mwen m ka tann tou. Yeah. Alright, cool. Tounen m ka ale nan gaz. Ok. Alright guys, nou pral mete gaz kounye a lè nou rive lòt bò a, n a fè nou konnen. Alright guys, nou kanpe pou nou ka al fè gaz. Epi tou, prensès la nan machin nan. Nou desann al fè gaz la. Desann al fè gaz la. Alright guys, just... Oh shit. Yeah. Alright guys, nou ale al achte bagay yo. Nou al achte furniture. Furniture. I hope. Furniture. I hope kòmsi lè nou pase IKEA nou tou jwenn tout bagay. Yeah, but just make sure lè n ap tounen. Nou prale nan store ki rele IKEA. Ok. Lè n ap tounen w ap kondwi. No. Guys, ladies, fò m konnen lè nou ansanm avèk mennaj nou, mari nou, si nou konn kondwi. N a kite machin nan pran Uber. Why? Ou pa ka kondwi? Alright, just do your job, okay, babe? You Oh my God. You gotta pay them. Ou ka sipoze pay them. Guys, fè m konnen in the comment section, èske nou konn, se pa bon? Se bon. M oblije kenbe bagay la. You see, I'm doing a job. E mwen m k ap fè yon job la. Fè m konnen nan kòmantè an si nou konn kondwi, ok? Lè nou ansanm avèk moun nou. Li trip. Oh, m si ta pase pran moun la? Ah, baby. Ah, let's go. De kisa w vle pale? I don't know. Oh my God, wait a minute. Tout bri sa pral parèt nan bagay la. Yeah, it's okay. Ok, cool. Alright. E si n ale nou pa jwenn sa n bezwen an? Si nou ale nou pa jwenn sa n bezwen, n ap oblije kontinye online epi n ale nan lòt store online. Nou al nan store ki online? Non, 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 non. Nou ka toujou kontinye chache online. Oh, paske epi n ale nou al online, nou al nan store, epi n al nan store, nou al online. Kòmsi nou vin fè tèt nou online, kòmsi nou vin online, nou al nan store, nou al nan store online. Okay. So yeah, what do you want to talk about? Hein? Give me some. Mwen vle pale de yon polisye ki devan. Bro, you better stop speeding. Wè tout moun ap ralanti. Yeah, de sa mwen pale, yon polisye ki devan. Sa machin nan tou ekspire deja. Yon polisye ki devan. De sa mwen pale. Mwen pale de yon polisye. Sa machin nan ekspire, epi yo poko voye lòt bon. Men sa k rele ilegal la. Men tèlman cho konsa. Chofè. Oh, paske m ap speed? Non, paske w ap desann bagay la sou low. Wi. Damn. Ou pa cho? No, I'm good. Oh, ok. M te benyen. No. Wè, si w cho, se ke w pa t benyen. No, si m cho paske m te benyen. Oh my God. No. Gade kòman l avili tèt li la. No, m te benyen, epi sa fè m cho men. Bon, e pa non. Non, ou menm, bagay la gentan tou nan ou, kòmsi ou gentan pa benyen tou. Ou pa santi anyen. Kòmsi l tou ret nan san w. There's no way pou te benyen epi pou cho konsa. No, I don't. Ou pa t. No, bon, ou konnen lè gen chalè konsa li ye, kòmsi moun ki benyen an, li cho. E pa konsa bagay. Paske ou pa santi ou cho paske ou pa benyen. Depi w te benyen, l ap miyò. Non men kounye a la, m te benyen li fre, m still bezwen ret fre a, kounye a m vin antre nan chalè a, m pa santi m alèz. Paske dlo a fèk sot sou mwen. Kounye a lè w pa benyen ou menm, kounye a ou toujou ret cho a. Kounye a ou pa gen pwoblèm a chalè a, men m gen pwoblèm a chalè a paske m fèk sot benyen. Si m fèk sot benyen m antre nan chalè la, m ap tou bezwen yon fredi, ou wè sa m di w la? This is what I'm saying. Eksplike m la. So, yeah. Yon moun translate sa l di a. M te benyen, man. M te benyen, sa fè m cho a. Whatever. Te konn grate m. E ou pa t benyen, ou pa lave tèt ou? Men ou konnen m pa ka lave. M pa ka lave tèt mwen chak lè m benyen. Alright, talk to me. Talk to me. Give me something. Give me something I'm lacking. Hey, we gotta talk about something. We gotta talk about something. We don't have to. No, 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 no. See, that's gonna be good because tonight, nou ka rekòde yon lòt bagay. Okay. And that's gonna make the vlog more fun. Yeah, sa w panse gason toujou ap kondwi? Kòman sa m panse gason ki toujou ap kondwi an? Se kòmsi fanm pa ta sipoze ap kondwi tou. Fanm kondwi tou, Ok. Lè mari l pa la. Non, snapshot sa nou de, right? Yeah. Si m ale m kondwi, e si lè w ap tounen ou pa ta sipoze kondwi? Li lojik, li lojik, kounye a la, sa rele sipò. M sipòte w moralman, m chita la ansanm avè w. Sa rele sipò relasyonal. Listen, listen. Ou bay sipò M chita la ansanm avè w, ok? Mwen sèvi w kòm yon konpanyon. A sa yo di mo an? Mwen chita la, m ba w blag. Nouvèl la? Yes. E ba sa la. M ba w blag, you know, m kenbe w. M pa ri, man. Blag ou pa fè m ri. Anyways. Ok, ok, men sa n ap fè, n ap tounen, m ap ba w blag tou. Epi tou w ap chita, w ap kondwi. Bye. M ba w blag tou, baby. Anyways. That's not fair. That is fair. Kòmsi si w fatige, ban m di w, si w fatige ou gen dòmi, m ap kondwi. Fatige, m gen dòmi. Alright, baby. Give me something else. Give me, wè, kesyon sa w sot poze m nan la, li pa valid. Alright. Li pa valide? Èske gason, èske, pou sa li lojik e fanm ki toujou fè chwa, lè y ap achte kòmsi bagay nan kay, kòmsi furniture, bagay sa yo? Pou sa e fanm ki toujou ap chwazi bagay? Paske kay se kay fanm, you know? Kòman kay se kay fanm? I mean, listen. Listen to me. I'm listening. Gason an la, li bay fanm nan yon kay, pa vre? E fanm nan ki pou degaje l, pou l meble l, pou l fè l tounen yon. Oh, fanm nan k achte mèb yo? Se fanm nan k ap meble. Non, fanm nan k ap meble, pa vre sa, l ap tou achte mèb yo. L ap chwazi tout sa ki pou al anndan kay la. L ap chwazi, men l p ap achte yo. Li ka achte tou, ok? Like, li ka achte tou, but le plus souvent, gwo bagay yo, you know. What are you talking? Sa w ap eseye di? Sa w ap eseye di? Grangou. M pa twò grangou, non. Kòmsi mwatye grangou. Ki jan sa? Kilè fanm yo fè sa? Mwatye grangou. An ka rete pou pita. Good. Kounye a lè w santi bouch ou ta pran bagay. Yeah, men kòmsi m pa grangou, men bouch mwen ta pran bagay. Ok. Blokis. Nou pran nan blokis. Guys. Blokis, kat koson. Nou prèske rive. Gaz nou prèske rive la, nou rete 4 minit. Oh shit. Go, go, go. Oh my God. Ey, misye ale. Ou pa prese. Misye pa ale non, men. Ale! Oh my God. E men otèl la. Poukisa? Sa nou? Non, moto. Oh, ok, bon, IKEA? Yeah. Ok, cool. Li sanble bèl, wè, wè. Yeah. I mean, yon gwo building, no? Sa fè ou gade? Non, nou pa nan IKEA. Wi, a sa nou ka vizite otèl la. Poukisa nou pa vizite otèl la? Nou ka gade l online tou. Non, Epi nou pral gen tan, lè nou rive, nou pral fè meal prep, tout bagay. Yeah. Nou ap just parèt nan chanm yo, nou gade pou wè si yo bèl. Epi, si w panse yo pral kite nou antre konsa, san nou pa book yon chanm? Ok, m ap book li. You funny. M ap book li pou nou gade. Ok, just. You know, Oh, yeah. Give something else. Y ap ban dlo nan IKEA. M pa konnen ki bèl sa. Ki jan ba sa rele? I-K-E-A. IKEA. I-K-E-A. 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 IKEA. Ou pa di IKEA la, ou di IKEA. Pou mwen se I-K-E-A. Oh my God. Lè w ap di tout mo IKEA. Leave me alone. Kite m avè m tande. Wè, pa egzakteman. Non, paske ou di I, K. Yes, IKEA. Paske I-K-A-I mwen. I-K-A. Oh, shit. I, shit, m pa konn alfabè mwen. I-K-E-A. I-K-E-A. Yes, yeah. IKEA. No, that's I-K-E-A. That's not IKEA. I mean, when you're saying the word, like, the whole word is IKEA. Men IKEA la, yo tou la, yo fè n ale. Yeah, you better keep this. La, wi, wi, la. Fò n pase limyè avan. Pase limyè. Ooh, wi, tire, wi, tire, wi, tire. See, that's what I'm saying. Baby, tou pre de machin sa, tou pre de machin sa. Oh, wi, gon lòt machin. Wè, mèsi. Mèsi. Baby, you the one driving, so e pou gade avan w pran. Wè, ti m pran. Non. Mèsi, papa. Oh my God. Baby, wè, m gade, w ap di m pran, w ap di m pran, No, but you're the one driving. Wè, m gade, w ap di m chanje liy. So, w panse w ta boubou tèt ou konsa? Bon, w gentan di m, I trust you. Voilà. Non, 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 pi devan. Shit, genlè la. Wè, wè. Non, pa la. Rete la. Wè, ou pè, ou fè m pèdi. Men nan limyè pral fè w vire, baby. Si, ou pa vrèman pèdi. Nou vire, nou just vire nan IKEA, which is the same way. Pa de pèdi. Swa w pèdi, swa w pa pèdi. Ah bon, ou pa pèdi? M pèdi. La te anba. Ou pa pèdi, wi. Nou te ka gade otèl la, men. Sa nou pral fè la? Hyatt House la? Wi. Is that Wyatt? Is that Wyatt? Hyatt. Hyatt House. Wè, on demi tou ba la fè nou pran la, yo. Kot demi tou la? Nou still vire nan IKEA way. So we're going straight. Yeah. It's been so long since I've been here. It's been so long. Voilà. Yeah. Ki sa nou fè? Hey, e pa biznis sa, pa moun. Paske, non, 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 paske devan machin yo pake. Oh. Sa n ap fè la, sa e pou delivery trucks. Sa n ap, oh, shit. Ann desann. Ann desann. Baby, ou pa ka kouri nan parking lot yo. E pou te just soti la, and then, yeah. There we go. Alright, guys, we're here. Biznis sa toujou gon pakèt moun k ap chame nou. Oh. Pase la, nan mete nou dèyè. Kon a peyi a pa menm gen kòb menm. Sa nou ta vin fè la? Vin gade menm jan avè nou. Menm jan avè nou. Ala nèg frekan, mesye. Vin gade menm jan avè nou. Non. Se pa gade nou vin gade. Bon, actually, e gade nou vin gade, to be honest. 'Cause si nou pa jwenn sa nou bezwen an. Baby, go, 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 go. Al pake la, nou ka preske dwat devan. Oh, shit. Men rantre a. But it's okay, we'll walk. Yo ap frèt. Kòman sa te dwe kanpe pou nou? You know my sister? Li pa renmen pake nan mitan de machin, non? Lè machin ba li nan men. Tankou si son a pye pi mal ki nan men. Oh. L ap pake nan mitan. Machin ki clean. Li machin kote pake, machin pake kote. Dakò, She's so funny. Alright, guys, we're here. Nou rive. You got that too. I got what? That motorcycle. He's gonna open my door. Thank you, baby. Ooh. Alright, guys, we're here. Yes, we're here. Oh, bon, mwen Akira. Men Akira. I-K-E-A. Alright, guys. Nou va gade pou nou wè sa nou jwenn, si nou jwenn yon bagay la, yon matla. Maybe, nou gentan gen yon chanm deja. Yon matla, I don't know. Look at this middle finger. I wanna buy this. Yeah, you buy this. I wanna buy it. Alright, guys, we're here. That's so Baby, I got you a vanity, and guess what? What? It got canceled. Why? But I'm gonna, I don't know, is it out of stock? M pa konnen konpayi ki rele Zimeo sa. Have you? Maybe you need to buy me this. Like, fuck them. Okay. What we're looking for, really? Looking for We're looking for couches. Couch. Man, the bike. Ooh. You got your couch. Ooh. You know, for like a living room that's not that big, this is cool. But I don't know. It's not it for me. Sa di. Kinda. Se fò chita la, wè. Non, fò pa twò di to, se. Fò pa twò di. Oh my God. Why the lighting is like that? Sale. Sale. 59? Wi. Ou jwenn sa ou bezwen? Non. Sa w ale la, hein? Yeah. Ou just pa renmen koulè a? I mean, baby, let's go ask. Petèt ke yo ka gen nan koulè a. Don't you think so? Konbyen pou l ta ye? Konbyen pou l ta ye? Maybe 1,000. M ap ba yo 1000 dola pou li. Oh, ou renmen stil sa, but yon lòt koulè. Oh. E lòt bò a, sa w te renmen an? Ki lòt bò a? Krèm talè a, ou te renmen an. Ok. Sa lòt bò a? It's okay, but m te bezwen menm materyèl la. Yeah, m renmen stil la, 'cause it has this. Yeah, nou ka, bon, dòmi sou sa. E si ti sa nou ka dòmi sou li, you know what I'm saying? Yeah. Of course. Ouais, bon lespri, hein. Of course. And then, ou konn sa fè m renmen koulè sa tou, babe, 'cause ou ka dekore l avèk nenpòt bagay ou vle. Nenpòt koulè, nenpòt koulè sa? Chanje. Oh, ou renmen koulè sa, ou renmen stil sa. Yes. Oh my God. M renmen koulè sa, epi m renmen kòmsi. Ou renmen stil sa. Twal la ta konsa. Oh, ou renmen stil twal la tou. Yeah. Alright guys, m ap esplike nou sa l vle di a. Li vle di. Alright. Guys, ban m di nou sa l di a. Fanm yon pwoblèm yo ye. Li renmen stil sa, li pa renmen koulè a. But li renmen stil lòt la, li pa renmen koulè a. Sa m vle di a, li renmen stil sa. Yeah. Ou pa renmen koulè a. Yes. Ou pa renmen stil lòt la. Ou pa renmen koulè lòt la, ou renmen stil. Koulè lòt la. Oh, ou renmen stil la. Yes. I mean, m ka ale epi tou m vin deyò. No. Non, ou ka pran tan ou bezwen. Non, ou ka pran tan ou bezwen. Jis lè ou jwenn sa ou bezwen, jis fè m konnen m ap tounen vin deyò. I swear to God. E sa menm, mwen sa menm stil la li ye. Sa? Yeah. Oh, skinny. Sa e baby, skinny an? Wi. Mwen konn lè m di bagay la skinny. Baby, sa e 4 plas li ye. Oh my God, it's... Tankou nou menm Ayisyen, 10 moun ka sou sa. Baby, it's skinny. Let me, vin gade pou wè. Sa skinny, epi tou sa pa skinny nou menm. Kote, ki sa? Sa w t ap manje talè a. M bouke, m pa mache ankò non. Konbyen kòb sa vann? 1300. 13? Is it worth it? Huh? Bagay sa sal, man. Bagay sa genlè sal san tou, man. Yeah, paske krèm li ye. A kisa w pral sal? Bon. E prèske menm koulè. Oh my God. Alright, guys. Amanda bien-aimée, je suis fuck. Yes. Alright, guys, finally, I got it. I got what I wanted. Designer a fè, I mean, designer ou fini. This is what I wanted. Epi yo pa gen lan floor lan. Baby, what are you doing? Kote kote bagay la? Where is it? Designer. What time? Shit. Oh, no. Amanda designer a fè cash. Sa w fè la? Oh shit. Kote fi a? Oh, bagay la pa bon. Klike, klike, w ap jwenn sa w bezwen. Non, li pa bon, li pa bon. Sa yon lòt sit li ye, baby. Ah. Oh, sa bon, hein? But sa pi gwo toujou, cheri. Mwen pa bezwen tout sit sa yo. Men e ba, e sa. That's what I wanna add. No, we don't need this. Oh, kisa w bezwen add la sa? This. Oh, designer m ye, man. Ka di fotografi la. No. No, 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 no. Bon, sa pa bon. I don't know. I don't know why it's not letting us. Sa designer fè la? Men designer sou pase, sou pase. E vre? Wi, men. Designer sou pase, jwe l toujou, jwe l toujou. Wè, bagay la te byen bon talè a, tèlman. Veni, veni. Non, l pa bon. Ok, se sa. Wè sa, oh, wait, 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 wait. I think I just gotta flip this. You know, I just... Bruh. Designer, klike, klike, w ap jwenn li, man. E ou nan sa ou li, man. Ebyen, ale, ale. Baby, it's that one, but without this seat. Oh. Oh, it changed the color. Ooh. Ebyen, are you pretty sure, like, gonna buy la? Yeah, armrest. Oh, oh, oh. E petèt sa, ale, non. Epi, sa pi chè? 2400. Oh, sa mwen chè. Yeah. Paske, no, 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 it was 23 something. Paske pa t ko bon koulè m te chwazi. What? Sa di menm koulè ou konpri ankò? Nou pa ka chwazi san koulè? San anyen koulè. Se chak koulè ou bon pri. Maybe I was thinking about the other couch. Oh, no, no, no. Wait, wait, sa pi pa bon toujou because the material is suck. A ki couch w t ap panse a? The material suck. I was thinking about this beige one over there. You know, kòmsi online toujou gen pi bèl bagay. That's true. You know that? And online gen plis opsyon. Even IKEA online gen plis opsyon. Oh my God, look at this. Oh, baby. Ouais. Oh, krèm sa? Ou pa menm konnen sa m di. Ouais, ouais, nan kòmansman krèm sa. Yeah. Ebyen, ale, ale, n ap pran online, ale. I'm tired, bro. Oh. Ok, ann antre la. E w al antre nan ti kwen avè m. Oh, yeah. Ooh. So whenever you get my vanity, I need a chair like this. For your vanity? Yes. Are you sure? This up there. Vanity ap tou vin ak chèz, wi, baby. I didn't know. Then that's the case. Okay, ann ale, ann ale. We got cooking to do. Ah, nou ale? Yeah. Thank you. Guys, men finalman, sa n achte. So nou te vin nan IKEA pou sa. Where do y'all put the coolant? It says card only. Gift card. No. Where do I put the coolant? I'm sorry, what was Where do I put the coolant at? 64 cents. Here you go. Ban m monnen m, silvouplè. You got change? 2 cents. You got two? Yeah. Ban m monnen m, silvouplè. Thanks. All right, thank you. All right, sir. Alright guys, finally, this is what we bought. Oh, man. So, gade sou mwen. I don't wanna hurt anymore. This is an emergency. Alright guys, we're going back. We're going back to the car. We're still gonna talk to them. Okay guys, finalman men sa nou achte. Apre 4 è de tan, men sa Amanda achte. I mean, m kontan de tout fason. Se chak lè n al sòti se sa w achte a, man. Where we going? So worth it. You know, I'm gonna keep him in the car. Next time. Rete, m ap kenbe w nan machin nan. Thank you. You're welcome.